Demwazèl la ap imilye jenn gason an paske l pòv nan lekòl la. Demwazèl la di li pa rezon pou m chita menm kote ansanm avè w. Papa m depanse anpil kòb nan lekòl sa a pou m pa rete menm kote avèk nou a. Demwazèl sa a rele Kolèn. Kolèn se non demwazèl sa a ki pral lekòl pou la premye fwa nan lane a. Papa l te peye yon lekòl chè, papa l se te yon nèg rich. Men, li pral parèt lekòl la kote ke li pral rankontre yon nwa. Kote nwa a te chita a, ebyen se la Kolèn parèt, li pral anvayi sou jèn gason sa. Ou pral gade kòman sa pral fini, ou pral gade kòman demwazèl la pral pase. Li di jenn gason an, gade, m pa ka chita menm kote ansanm avè w, yon pòv tankou w, yon nèg nwa tankou w, papa m peye anpil kòb pou lekòl la, sa pa posib pou nou chita menm kote. Jenn gason an pa t leve tèt li ni yon moman pou l te diskite ansanm avèk demwazèl la pou l di papa l te peye tou. Ebyen, tout elèv lekòl la te sezi gade diskisyon ke Kolèn li menm li t ap fè. Pwofesè a di, poukisa w fè tout bri sa ansanm avè l? Li reponn, li di pwofesè a, li pa posib pou m chita bò kote yon nwa konsa, papa m peye twòp kòb, papa m fè twòp efò pou sa. Jenn gason an te santi sa tris, sa fè l mal. Men demwazèl la te kontinye, li te pral chèche direktè lekòl la, li te kouri byen fristre, l al chèche direktè a. Li di direktè a, li pa posib pou m chita menm kote avèk yon nwa pòv paske papa m peye anpil kòb. Direktè a di Samyèl kanpe. Prezante lekòl la kiyès ou ye. Samyèl te kanpe, li di, Bonjou lekòl, non pa m se Samyèl, papa m se li k mèt lekòl sa a pa bò isit. Tout moun te sezi, tout elèv yo te sezi nan lekòl la, yo t ap gade fiks. Direktè a gad di gade, se pi meyè elèv nou genyen nan lekòl la. Nan tout matyè, se li menm ki bay bon rezilta. Tout gwo rezilta se li k bay yo. Demwazèl la te sezi, li te rete bouch gran ouvè, li te mete tèt atè devan Samyèl. Men Samyèl potko di l anyen. Tout moun te sezi lekòl la. Demwazèl la te vin tris, pèsòn pa t pale ansanm avè l anndan lekòl la. Demwazèl la te toujou ap kriye. Jenn gason an te vin parèt sou li nan yon koridò k ap kriye. Li di, Poukisa w oblije ap kriye? Demwazèl la di, Kòman w ka pale ansanm avèk yon moun konsa ki te imilye w? Jenn gason an di, Gade! Jezi, yo te krache nan figi l, yo te fè l tout bagay. Ebyen, l te padone moun sa yo. Mwen menm, m ap eseye swiv pas Jezi yo. E demwazèl la di, Ebyen, fè m gen yon bon kè tankou w non. Li di konsa, Pa gen pwoblèm, pa gen anyen Jezi pa ka fè. M p ap eseye imilye w paske gendwa se konprann ou pa t konprann. Demwazèl la di, Eskize m sa m te fè a, men l fè m mal anpil, fò m kontinye kriye. Jenn gason an di, Ou pa oblije kriye, paske tout bagay pou fè byen fò w fè yon erè ladan avan. Ebyen, yo te vin de bon zanmi. Misye te ankadre demwazèl la, ba l akolad, ebyen, pale avè l, ba l bon konsèy. Demwazèl la te vin chanje, li te vin yon gwo elèv nan lekòl la, menm jan avèk misye. Ebyen, videyo sa ou ka pase sou li e m ap sèmante w. Videyo sa si te betiz m t ap di moun, m t ap derespekte moun, ou t ap pataje l pou yo te ka tande jan yon jenn gason mal edike. Men pliske l gen anpil leson pou peyi w, ou p ap pataje l pou yo pa wè, pou peyi a pa chanje, pou nou ka chita ap mache nan peyi moun, pou nou pa gen yon peyi ki gen bon edikasyon, ki gen sajès, ki gen anpil lanmou. Ebyen, si w se yon moun konsa, mezanmi, pataje videyo a, like li, kòmante, ebyen n ap toujou pote bèl videyo pou ou.